Aprè deklarasyon sa yo m pral fè la, si nou pa chanje mantalite nou, sèke nou pa moun. Aprè deklarasyon sa yo m pral fè la, si chak grenn Ayisyen ki kwaze ak videyo sa, pa pataje l, jiskaske 12 milyon Ayisyen yo wè videyo sa, pou yo tou chanje mantalite yo, pou yo tou revòlte kont tout vye bagay yo te kwè ki vrè ki pa reyèl, sèke nou pa moun. Avan nou ouvè bouch nou, o Jezi gen pou l di yon mo pou Ayiti. Avan nou ouvè bouch nou, o lwa yo gen kontwòl sitiyasyon Ayiti a. Men depi m fèt, m ap li tout kalite liv, m poko janm tande yon peyi nan mond lan Jezi devlope. Depi m fèt, m ap li, m poko janm tande yon peyi nan mond lan lwa devlope, ni satan. Depi m fèt, m poko janm tande yon peyi nan mond lan ke jèn 40 jou devlope. Depi m fèt, m poko janm tande yon peyi nan mond lan ki bay èdmi l dirije edikasyon l devlope. Depi m fèt, m poko janm tande yon peyi nan mond lan ki gen dirijan k ap dirije pa lòt dirijan yon peyi konsa devlope. Lafrans, Kanada, Etazini. Se pa ni Jezi ni Satan ki devlope yo, men se bon dirijan, se teknoloji, lasyans, edikasyon, agrikilti. Nou menm nou la, n ap tann Jezi, sa k ap tann Satan. Ou pral di m lwa te ban nou endepandans, men jiskaprezan, an 2023, m toujou wè se Ameriken k ap deside pou nou. Sa n te bezwen pran endepandans? Ou pral di m Jezi gen pou l di yon mo pou nou. Depi 1503, y ap vann nou tankou machandiz. Jiskaprezan, an 2023, m toujou wè n ap fè manifestasyon pou manje, tèlman grangou a rèd. Pa panse m s on ate, men m vin di w bagay yo jan yo ye a. Mwen kwè gon Jezi k te vin mouri sou latè, ki monte e k ap retounen, men l pa gen misyon pou l devlope peyi. Mwen kwè gon Satan ki egziste, men m pa kwè l gen misyon pou l devlope peyi. Jezi pa t mouri pou l te devlope peyi. Satan pa t vin devni Satan pou l te devlope peyi. Pandan mond lan nan 21èm syèk, nou menm nou la, n ap make pa nan 17èm syèk. Mond lan ale kite nou. Pandan lòt nasyon ap fè ka anba lanmè, nou menm n ap fè manifestasyon pou pla manje. Pandan lòt nasyon ap vwayaje nan lalin, nou menm nou la, n ap bay Ayisyen parèy nou kout poud poutèt on ti boutik.